Tande w gen plan pou mwen, tande w vle jwenn bout mwen, tande w menm fè maji pou wè si w ka etenn souf mwen. Ou t ap kontan pou m ta dayman, pouki tout sa m fè w toujou dayman. Sa k ap pran la, sa k ap pran la, ey, di m poukisa w rayi mwen. Ey, ey. Di m poukisa w rayi mwen. Bezwen konn pouki ou rayi m nan. Le de voye tè nan mayi m nan. E pa ou sa k te ami m nan. E poukisa ou trayi m nan? M ap lite pou rèv mwen konkretize. Pandan ou menm nan w ap betize. M t ap soufri la ou t ap meprize m. Kounya m sou wout siksè m vyen fè eskize. Mwen m se pitit zòyèt frè m sousi m gen fè m pa pran zam mwen. Fè tout tan m nan yon dezè m pa t jwenn moun ki pou pran ka mwen. Tanpri souple ban m lavi. Wi ban m lavi. Tande m tande w gen pou elimine m. Ou ka di m bouki chèf lavi. Ti nèg p ap janm vle w rive. Pwòp fanmi w ka blo w. Y ap plis kontan wè w k ap drive. Pou ka trip sou do w. Mwen m fè lapè ak Bondye, malfektè w p ap bon sou mwen. Misyon enposib mon vye, ou p ap janm ka bon sou mwen. Tande w gen plan pou mwen, tande w vle jwenn bout mwen, tande w menm fè maji pou wè si w ka etenn souf mwen. Ou t ap kontan pou m ta dayman, pouki tout sa m fè w toujou rayman. Sa k ap pran la, sa k ap pran la, ey. Di m poukisa w rayi mwen. Check it. Carlos, Di m poukisa w rayi mwen. Yo, my nigga Mac. Bad Team Collabo. Yeah. Hello, siksè tankou frè m. W ap pran pòz ou renmen m tankou pè m. Yo ta renmen wè team kolabo dozado egri yo egri tank yo fèb. Egri yo menm gade y ap veye w. Nak bouk gade yo menm y ap velo. Plezi nan bòs nan bendo. Kaka k ap kontan tounen relo. Sa k fè plezi, m ap fè kredi. W ap mande gade ki team priye mwen. Sa k apresye, lè m nan mizè. M ap fè siksè yo vle vin piye mwen. Hola, hola, se travay pou m briye mwen. Obens, yeah. M tande w gen plan pou mwen, yeah. M tande w vle jwenn bout mwen, yeah. M tande w menm fè maji pou wè si w ka etenn souf mwen. Ou t ap kontan pou m ta dayman, pouki tout sa m fè w toujou rayman. Sa k ap pran la, sa k ap pran la, ra, ra. Di m poukisa w rayi mwen. Yeah, yeah. Poukisa? Di m poukisa w rayi mwen. Poukisa? Ok, ok. Poukisa w rayi m? Poukisa w rayi WhatsApp Sky? Poukisa w rayi Obens? Tripotay, tripotay, tripotay. Poukisa w rayi tripotay? Team Kolabo Fat Le Sage. Five star. PDG Patrick Monsiac. Poukisa w rayi WhatsApp Sky Show tou? Egri. Yeah. La nou avèk Carlos, Carlos Enrique, Yeah. e featuring Bad Team Kolabo, on bèl duo, poukisa on bèl tèks, e son trap, e m avèk, e m pa, Bad pa m vin nan mikwo a menm. Bad m kite Carlos pale, Carlos sa k ap fèt menm? E tèt frèt DJ Art Squad, tèt frèt Bad, e jere sa, WhatsApp jere sa, Sky jere sa, Show, uit moun. E Tripotay, mesye n ap fè on bon travay. Epi Rasta Fòkè, mesye fò m di n sa, m se nèg andeyò, m se nèg Twou di Nò a, di nèg Okap, peyi Odye tou. Ou konprann, mesye, e m gen plis ke 1 an depi m ap swiv nou. Menm lè tankou m pa Ayiti, m Santiago, m tankou pran plezi nan swiv nou. Mesye, pou m byen di nou, aprè dat nesans mwen sou tè lan, premye jou m fyè konsa, mesye, paske mwen m rive la, antanke yon fanatik ki toujou ap kòmante, epi jounen jodi an m la, mesye. Bat yon bravo pou misye, bat yon bravo pou misye, bat yon bravo pou misye. Yeah! Carlos, w ap fè mizik depi kilè, man? Ah, brother, e 2015, brother, 2015, nan zòn nou, e nenpòt atis k al jwe nan zòn nou ka di l, Fantom, Baky, Mechans-T, ou konprann, tout nèg k al jwe nan zòn nou ka di l, e pou moun Otwou, e m se lò, m se lò, men pa kont, lòt kote yo, mesye, m p ap ban manti, m se, bon, kisa m ta di la, mesye? Mwens ke ryen, paske mizik mwen yo pa rive lwen. Ou konnen, lè w an pwovens, mizik ou yo p ap monte, men m p ap sispann remèsye Five Star, mesye, e ki se lebèl nèg Team Kolabo, mesye ki gen je fikse sou mwen, yo pran m, epi aktyèlman la m kwè m nan menm lebèl ansanm avèk nèg Team Kolabo, e sa k fè n ka renmen sa k sou mwen. Gon bagay m te di avan avèk PG ki te vrèman trè enpòtan, m te di l e m ap redi l, si tout atis te vrèman ini an Ayiti sou rezo sosyo yo, m panse ke tout atis t ap rive pi lwen ansanm, paske si m pran Carlos Enrique ki gen anpil talan, m pataje mizik li sou paj pa m, Yo Dje pataje mizik pa misye, Obmens pataje l, Rasta pataje l, M panse si m gen 10 000 moun k ap swiv mwen, m gen 5 000 moun, e lè nou chak gen 5 000 moun, t ap gen omwen 5, 10, 15, 20 moun ki t ap wè l. Se tout nèg ap jere paj yo pèsonèl, yo pa bay lòt moun fame sou li, yo pa eseye vann lòt moun sou paj yo. E m panse mesye, nou twò egoyis nan sans sa, si n jije ke atis la gen talan, mizik li a bon, sa p ap koute nou anyen. Non, nèg yo p ap tande w, menm si w ta ekri nèg la, nèg la p ap li mesaj la. Nan sans sa. Paske yon fwa ke nou ap eklate, nou pa bay lòt moun aksè a pòs pou nou. Non, ou fè l souvan, ou fè l souvan. Pafwa, Squad, ou ekri nèg la, nèg la an liy, li wè mesaj la. Li pa fè w repons kiyès ou ye. Dayè ou konnen tout nèg se pwofitè yo ye. Pa kont moman sa la se moman WhatsApp Sky Show, anpil nèg ap anvi vini la, se woulibè. Men pa kont si nou t ap pase mizè, pa gen nèg ki t ap rive sou nou. Ban m ba w yon pi gwo konsèy, ban m ba w pi gwo konsèy. E depi yon nèg ap fè siksè, ann di w emisyon sa ap fè siksè, Tripotay or Benz, PG, nou tout, pa jou nou pa ka konte konbyen mesaj n ap resevwa. Lè w bezwen moun ou rele l. Paske ban m di w gon bagay ke w poko konfwonte nan lavi a ke m konfwonte jodi a la. Moun nan mete w sou gwoup li vle lè l vle, jan l vle. San mande w. Moun nan di w, yo, aswè sa k ap fèt. Pandan w pral reponn, li voye 5 mizik ba ou. San pèmisyon w. Moun nan fè bòdkas li, ou pa menm konn ki bò l sòti, ou pa gen nimewo telefòn li. Moun nan administratè yon gwoup, li mete w sou li, menm administratè a pa konnen. Li vin yon dezòd. Èske w konprann? Ou bezwen m, rele m. M toujou di sa klèman. Te fè mwen m pa reponn li. Men si w chita w ap ekri animatè yo, w ap ekri DJ yo, pa enkrimine yo non, m vin konprann mouvman. Paske moun nan e pa fòt li menm. M pa fè l. M pa fè l. E m p ap sispann remèsye Five Star paske nèg yo lage yon videyo, mesye, fò m di n sa, m pa ka wont di l, m fè yon kòmantè, m di mesye, m se yon atis nan pwovens, m ap fè mizik, mesye, m gen talan. Souple pran m! Menm kote a nèg yo tou ban m nimewo yo jounen jodi a nèg yo kouvri m Pòtoprens. Sa vle di respè pou nèg sa yo paske gen anpil nèg, gen anpil nèg nan game nan mesye depi w poko pase nèg la p ap pòs ou, menm lè nèg la ta va tande sa w fè an bon. Donk li konnen vrèman vre li gen rezon l. Paske si nou poste Carlos Henrique jounen jodi an la, paske n gentan WhatsApp Sky Show nou gentan tripotay, nou ka fè on 500 view men si se pou mwen menm, view yo pa pou mwen paske m pa atis deja, yo poko konnen m. M gen talan, m gen talan, yo poko konnen m. Pa di 500 view, di on 40 ou 50 mil view, pa di 500 view. Bon non, sa se mwen menm, sa e mwen menm k ap di l, e mwen menm k ap di l. Ou konprann sa vle di la, tout on poko rekonèt nan game nan se fè efò. E m panse ke m se yon nèg Trou du Nord, e Trou du Nord chaje talan mesye. Gen anpil nèg fò Trou du Nord mesye. E m panse ke yon jou nèg yo ap rive la, n ap rive kwè ke se pa sèl mwen menm ki ka fè sa m ap fè a. E se si gen nèg ki rèd ke mwen toujou. Fò m di w ke n ap panse avèk yon toune nasyonal e ke nou bezwen sipò e Robenson tou la, pa paske w la k fè m di w li non men. Non, misye. Nan tout sa n ap di, Tout sa n ap fè tou, misye pa ka pa la. Nan tout sa n ap di, si w ka al gad videyo sou entènèt, m toujou di l, mwen menm m se yon DJ, m pa konn anyen de rap kreyòl. Men m pa bezwen, m pa gen lekòl ann Ayiti pou aprann moun rap kreyòl. M se yon DJ ki fè yon chwa. Pa gen anyen n ap fè nan toune sa yo paske m ka gen bon zòrèy, men m panse gen nèg ki konn plis, sa ke m renmen kolaborasyon avèk PG. E jodi a si m alèz konsa nan yon mikwo, m fè sa m vle, m ka pale avèk nenpòt moun, PG konte anpil, mete sou konesans ke m te gen lè m t al lekòl. Robenson, nou gon toune nasyonal nou bezwen fè nan peyi a zanmi m. Ekip la gentan prèske prè. E zanmi m, m garanti w ke w ap fè pati de ekip sa menn. Ke gen kòb, ke pa gen kòb. N ap kon, yeah, Tripotay ou mèt pale. Yeah. Yeah. Tripotay pè mikwo. Tripotay pè mikwo. N ap gen Abens, n ap gen Tripotay, n ap gen Rasta Fòkè, n ap gen N ap gen lòt medya tou, n ap gen lòt medya tou. Non, nou pa bezwen egri yo, nou pa bezwen egri yo. N ap gen lòt moun tou. Men menm rapidman, e pou m kapab entèraji sou sa w sot di a Squad, ou konnen trè byen, m pa ka refize yon tèl envitasyon menn. Se toujou yon plezi, chak fwa m gen mic nan men m oubyen m gen de jèn kou m pou n ap bat bouch sou sa ki gen pou wè avèk hip hop, espesyalman sa ki gen pou wè avèk rap. E, ou wè pandan w ap di sa menn, gen anpil nèg ki toujou ap enkrimine m pou show sa a. Gen nèg ki toujou ap di m, yo, nèg yo ap fè tout bagay sof yon emisyon rap. Mwen m toujou di nèg yo yon sèl bagay menn, vin di m kisa nèg yo jwe nan emisyon an. Èske w la Big Man? Gen nèg ki nan antouraj mwen ki toujou di m, yo, nèg yo pa konn yon ch nan sa y ap fè a, y ap this, y ap that. M di mesye yo, come on man, ann serye, ann sispann ipokrit. E pa paske w pa feel yon nèg ki vle di travay nèg ap fè a pa enteresan menn. Èske w la? Se youn nan rezon ki fè m toujou vin la. M konn vin la, m pa pran mic, m obsève menn. Paske Tankou Zonaz toujou di l, li pi enpòtan lè w retire zam nan men yon jèn gason epi w mete yon mic nan men l. Raple, m raple m lè m te konn ap fè beat on beat a Zonaz, gen yon ekip bann ti jèn ki te konn vini chak samdi nan fowòm nan pou n enjoy, pou n vibe ansanm. Men jounen jodi a gen kèk nèg m konnen ki gwo mafya big man. Èske w la? Sa vle di travay sa a, gen nèg deyò a la m sot ap pale avè yo ki di m yo sòti ka a 2. Imajine w menn. Dèfwa cho a konn relache la a 11 è oubyen midi, epi nèg la pral ka a demen. So m panse travay sa a, on nèg ou ka toujou pa feel a squad, ou ka toujou pa feel PG, ou pa feel Rasta, men hey, aprann apresye men. Nèg yo ap fè yon travay ki merite love, ki merite apresyasyon e ki merite akonpayman. So, nèg yo jalou men, nèg yo just jalou. Nèg yo just jalou men. So congrats men, anpil respè pou nou. E men menm, sensèman, right now, m gon show ki se Showtime, li pa yon show rap men. Rezon senp se paske dèfwa m estime sa m bezwen nan men rapè yo, m pa jwenn li. Paske mwen m on ti jan egzijan nan sa ki gen pou wè avèk mizik, espesyalman rap. Paske m on ti jan akwo avèk hip hop, espesyalman rap anpil menm. Sa vle di, nan jou k ap vini yo, m p ap ka pale nan mikwo kòmsi nan rap ankò, paske m pral fè pati de yon bawo, vin avoka, but metye a pa vrèman mande sa. Li byen pa man menn. Èske w la? Chèmèt! Sa vle di, non, rele m chè, chè, chèmèt la gen ti bagay dèyè misye, men m poko. Ok menn, sa vle di, sa m vle di a tout nèg ki la, oubyen a tout fanm dabitid ki toujou vin la, so kontinye show nèg yo love menn. Sa vle di sa nèg yo ap fè a, li enteresan, li enpòtan. Nou gen dwa pa ka bay nèg yo lajan, men kontinye apresye travay nèg yo ap fè a, kontinye apresye travay Tripotay, travay PG, travay Rasta, travay Art Squad, nèg yo merite sa. Men di m sa m ap mande w. Kòm e ou ki gen kontwòl nèg sa, paske w konnen nèg yo p ap janm vin di nou anyen. Di nèg yo vin fè yon seminè rap avè nou paske mwen m se yon DJ. M pa t janm. Non, anpil nan nèg yo tou, yo pa konn twò gran choz non. Men sof ke nèg la estime, yeah, gen sa tou menn. Non, gen sa tou. Jalouzi k ap fèt. Paske pa gon lekòl pou moun al aprann fè rap, pou animatè rap kreyòl an Ayiti. Non. Se bon sans ou e konprann pale a moun, renmen mouvman, se lanmou. Apre 10 an tripotay, apre 10 an n ap kenbe la, depi w pale de rap kreyòl, pale de nou. Alèz. Ou konprann? Men se yon jou. Se yon jou. Mwen m panse, pou m kapab petèt kowobore a sa w sot di a la, Squad man, se ke sa Squad ap fè a, e pa li ki envante l, sitou an Ayiti. Gen nèg ki te kòmanse l, de nèg tankou Robenson, de nèg tankou Zonaz, e de nèg tankou. Non, m se grenn DJ ki envante l. Sa, pou DJ a, e mwen ki envante l. Pou DJ a, pa pou animatè a non. Gen pwoblèm a DJ wi papa. Serye. Pou DJ a, e mwen ki envante l. Epi, yo man, sa vle di, ankouraje nèg sa yo, ba nèg yo love. Brother, anpil, anpil respè man, pase m tande track lan, li rive sou mwen e m feel ou, sa vle di m panse ke w gen talan w ka ale pi lwen big man. One love. Mèsi brother. Ann kite freestyle la mache, li menm m ap la. Big up Arbenz! Bon bagay. Pandan m di w sa, lè misye pale nèt wi, Arbenz fin pale wi. E fò m di w nèg yo fistre, mwen m ap li pòs la, m di Squad gade sa nèg la di. Non monchè, pa avè w nèg la pale rasta monchè. Avè nou l te ye. E m ap di w sa tou, ou pa ka vin antre nan bagay nou menm avèk team kolabo, ou konn jan n heng a nèg yo? Sou moun. Ban m di w, mwen, gade, ban m di, mesye, yon nèg ki ka pale mal de emisyon, gen kritik, men m bay pa non kritik. Non, men sa pa kritik non, misye fistre menm. Gen kritik ki konstriktif, gen destriktif. Men di m yon bagay pou di m, show a pa renmen l paske, m pa renmen show a paske Rasta di l, paske Art Squad tèl bagay, men pa di show a pa bon. Wi, m dakò. Wè mwen menm, m ap di sa jodi a, m gen pwoblèm a show a, espesyalman a freestyle la. M pa renmen jan l fèt la. Ou te di nou sa kareman. Ou te di l avan yè. Men jan l fèt la. Epi m estime tou, rapè yo ka fè plis efò. Ann di freestyler yo ka fè plis efò. Nèg yo ka fè yon pi bèl bagay. Yo, epi nèg yo tou, yo sipoze mete prensip nan sa y ap fè a, fòmalize l oudimwens òdone l kòmsi pa oblije nèg la ou pa konn nèg la, epi nèg la prèt li vin freestyle kòmsi w toulede bagay. Non men. Sa se yon bagay, sa se yon moun k ap ede, k ap di w men ki bon chemen, men lè w rete lakay ou. Antouka mesye, pa vin fè moun yo lapide n sou live la, ann resevwa atis la epi freestyle time. N avèk Carlos, Carlos. Carlos, ou di m ke lan kote w ap evolye a, ou tankou lò, ou vo lò, men èske ou fè kòb anba menn? Ya, m p ap pa fè kòb paske depi gen yon pwogram yo pa ka pa mete m ladan l. M enperatif pou pwogram. Dayè jwen m ye la, jwen m anndan studio an, m pi live ke studio paske studio an li nèg la ka kanpe la, w fè yon bagay yon ba, yon ba, yon ba, men kanpe face to face a yon piblik. Sitou e nan zòn pwovens yo, moun yo gen yon jan lè yo ale nan pwogram se legliz yo vini, ou ka wè moun nan mete men l konsa epi sòm 23 l ap resite. Donk pou w ka rive sou moun sa, pou w ka fè yon bagay, monchè fò w gen anpil talan. Donk e nou fè kòb, nou fè ti kòb, ou konnen. Nou fè ti kòb men se pa tankou toutafè nòmal. Dayè se pa sa ki enpòtan pou mwen e aktyèlman la se rive isi an e pou m ka fight ansanm avèk mizik lan. Big up tout nèg Team Kolabo mesye e nèg sa yo pran m a de bwa tou. Anpil love pou yo. Ou gen konbyen mizik ki deyò deja menm? On bann ak anpil wi frè m men pa kont e m gon mizik m fè menn ki pou bagay sa mesye ap viv lan la e menn. Men domaj nou pa ka gen tan jwe l. Nou pa gen tan. Nou pa ka gen tan jwe l, men se on mizik. M espere n ap kwaze w byento, Carlos. Yeah, n ap kwaze. Si on moun ta bezwen mizik ou a, Carlos, poukisa e avèk e ba Team Kolabo, ke w ap jwenn li menm? E sou YouTube, sou chanèl Five Star an, w ap jwenn li. Epi m ap big up Jolinx, Jeff Jean Pierre de Classic J, misye ki se manager m, epi e Max Romain, tout nèg ki la nèt, mesye, m renmen nou, m se fanatik nou. Pou m te rive la, e paske m t aksepte swiv nou, mesye. Anpil love pou nou. Kontinye, pa abandone tankou Fat Lesage, mesye. Menm lè m konnen bagay yo se buzz yo ye. Donk, si misye pa t abandone, misye ta fè nenpòt 3 mwa sou poz apre match la. Monchè ou fò wi man, anpil respè pou ou papa. Ann salye kèlke moun rapidman man. E bon, m big up tout moun Twou di Nò nèt, tout moun lakay mwen. Big up prezidan ki se nèg lakay mwen. Kèlkeswa yon nèg ou pa renmen prezidan mesye, nèg lakay mwen li ye. Love pou li, big up tout alye nèt, tout bèl fanm, tout rapè yo nèt mesye. Kenbe la, pa lage show a. Tou resaman m te wè n te di ke tankou nèg yo ap dekouraje nou. Mesye nou ta dwe gade nèg sa yo tankou lò paske rap te desann mesye e gras a nèg sa yo. Bay nèg yo love yo mesye, bay nèg yo love la ou konprann. Anpil respè pou nou e m espere ke yon lòt fwa ankò m ap la ansanm avè nou. On nimewo telefòn menn. 31 90 02 81. Ou al twò vit zanmi, yo pap tande l, ann ale. 31 90 02 81. 31 90 02 81. Si yon moun ta bezwen Carlos, ou ta bezwen, ou ka toujou, bon, paske sa, mizik sa avèk Bad li ye tou, ou ka tcheke Bad pou mizik la. Bon bagay Carlos man, m espere lè w bezwen nou ankò, n ap toujou disponib pou ou man. Just fè nou sin, pa ezite man. Bon bagay. La nou pral kòmanse a, nou pral kòmanse, depi m pral kòmanse.